Kòman nou ye konsa nou menm gason? Lè nou fenk renmen avèk yon fi, nou anvi bay syèl la. Apre yon ti tan nou bliye tout sa nou te konn fè yo. Lè nou te fenk renmen, chak jou w te konn mennen m soti. Kounye a se tankou w bliye tout sa w te konn fè yo. Cheri, m pa bliye anyen. M just ap prepare yon bèl sipriz pou ou pou 4 out. Sa k ap gen 4 out? An, ou raple w lè n te fèk kòmanse ap pale ou te di m ou renmen pizza avèk chicken wings anpil? Wi, mwen raple m. Men kisa k ap gen konsa? A, ou wè m pa bliye, sa vle di ou enpòtan pou mwen anpil. M kwè w konn tande pale de Potiwa. Ebyen, 4 out y ap ouvri nouvo lokal yo Okap. Adrès lan, 57 rue 26 boulevard Carenage. M pwomèt ou w ap renmen sa m pral ofri w lan. Oh waw, ou fè ti kè m fonn wi cheri. De tout fason li pa sipriz ankò non. Se tèlman w ap fè m depale wi. Bon de tout fason, ou pa bezwen enkyete w pou kalite pizza w renmen an paske ou gen tout kalite pizza. Ou pa bezwen pè, tout bagay ap sou kont mwen. Sèlman, mache ak yon ti kòb nan pòch ou paske m gon moun ki gen yon ti kòb pou mwen, li gen dwa pa gentan ban mwen l. Moun Okap, m konn nou konn gou bouch nou, ebyen Potiwa vin met sik sou bonbon. Pa enkyete w pou distans ou ye a paske nou fè livrezon jiska Kòmye. Epi nou gen yon lokal byen klimatize pou fèt, resepsyon, gradyasyon, reyinyon dafè e pwofesyonèl. Nou ouvri de 10 è AM pou minwi.